Wè la a gon dyare nan lari an. On dyare. E pandan m ap pale avè n la a, Luis Abinader, misye kòmanse travay sou lis la. E tout non yo sanksyone par le Canada, par les États-Unis, yo gentan rive nan men Luis Abinader. E pandan m ap pale avè nou la, enfòmasyon mwen genyen, sèvis de ransèyman dominiken, li aktive o maksimòm. Bonjou, bonswa madam mesye, kòman nou ye mezanmi finalman jwèt la kòmanse gate tout bon vre, nou konnen anpil ayisyen te kwaze dwèt la paske gen non yo potko wè nan lis la, aprè yo te fin pase pran Youri Latortue, Joseph Lambert, Gary Bodeau, Hervé Fourcand, Rony Celestin, ebyen moman sa a kote ke gen anpil ayisyen ki te kwaze dwèt, ki te kenbe souf yo paske daprè yo gen non yo potko wè nan lis la. Ebyen finalman yo pase men Kanada kòmanse koup di mond lan, Kata gen koup di mond pa l, ebyen nan moman n ap pale la Ayiti li menm li gen koup di mond pa li ki kòmanse tou ofisyèlman yè kote ke non Ti Simon, Ti Simòn ak Ti Simona parèt nan lis la. E mezanmi sa ki di an se ke lis la poko fini ebyen depi yè a la mezanmi se fèt byen ke pou anpil moun yo di yap swiv toujou, yap swiv toujou aprè sanksyon sa yo e sa ki tonbe la fè ki pral fè bri la prezidan Luis Abinader kòmanse niche pwent kreyon l la pou l tape nèg yo bò kou pral gen rèl e daprè sa nou aprann kòmanse pa gen sa k rele papye ijyenik pral gen bon kouri a tout bon vre paske n rive nan yon dènye moman la pa gen moun ki ka viv nan peyi a peyi nou pou nou pa gen moun ki ka viv ladan l enkwayab men vrè byen ke se pa yon nouvèl vrèman pou anpil ayisyen paske yo konnen ki sa k mete nou la nan sitiyasyon sa a jounen jodi a men yo te vle wè non yo figire kounye la finalman aksyon ki aksyon k pral poze aprè lis sa a paske lis la poko fini ki desizyon k pral pran kont pitit avèk madanm gwo babin sa yo men sa nou konnen kòmanse pa gen papye ijyenik pral gen kouri tout bon vre kòman fè nou menm nou pa ka sanksyone pwòp lidè nou pa ka sanksyone nèg k ap fè kòripsyon nan peyi a se lòt moun k ap sanksyone pou nou e ou pral wè avèk tout yo sanksyone la a nou p ap ka fè anyen nou menm enstitisyon pa nou yo n ap pale de ULCC etc yo p ap ka fè anyen paske se menm ULCC sa k te blanchi Rony Celestin enkwayab men vrè mezanmi nou pran tout bon vre men nou konnen gen yon Bondye nan syèl la m pap kenbe nou twòp nou pral tande pa bliye si se premye fwa w kwaze avèk nou pa vire sanw pa abòne silvouplè paske pou nou ka toujou rete konekte pou nou konn sa kap pase paske Ayiti se pou nou l ye nou konnen mèt lavi an pap kite Ayiti peri paske nèg sa yo ap taye banda twò lontan ann al swiv ansanm. E pandan m ap pale avè nou la enfòmasyon mwen genyen. Sèvis de ransèyman dominiken li aktive o maksimòm. L ap kuizine yon pakèt nèg ap antre sòti lakay li. Paske menm nèg sa yo ki pa itil peyi a anyen, se pran lajan an Ayiti al envesti kay vwazen. Yo gen kay yo Ayiti, yo gen dezyèm rezidans yo an Repiblik Dominikèn. Epi ti boubout yo ap dòmi ladan l. E sa k fè aktyèlman la a, pandan gen sanksyon k ap pran, gen anpil ti limena k kòmanse fache. Paske chèf yo an difikilte, kay yo riske pa ka peye, genyen tou ki sou wout retounen ann Ayiti. Nou pral gen vizit lòt semèn nan wi. N ap gen vizit. Gen anpil la k kòmanse gen kè sote. Paske yo pako konnen èske pa gen kòd ki pral pase nan bra yon seri de nèg e gen presyon k ap bay la. Wè, bon, bon, m pral ba nou yon enfòmasyon la. Wè Ariel ret la, Kanada anonse plis de 16 milyon de dola. Sa pa janm fèt fasil pou de peyi etranje pou yo dakò debloke lajan pou yo bay yon gouvèneman defakto. Tande byen sa m ap di n la lasosyete. Ariel, misye gen kòb ki kapab rive pou gouvènman l lan kontinye fonksyone a kondisyon. Gen moun la yo egzije Ariel fò l mete yo anba kòd. Pral gen zen nan peyi a wi. Rete branche m ap ba nou rès sa demen. Gen gwo presyon k ap fèt la sou Ariel Henry. Gen nèg la gen sanksyon ki pran pou yo. Ke yo ap egzije Ariel, moun sa yo sipoze mete yo anba kòd. Sa fò nèg ap di w pèsekisyon politik etc. N ap gentan konnen. Klas politik sa a gon pakèt move je ladan l ki merite kraze. Fòk li refèt, fòk li depatcha. Nèg sa yo gaspiye lajan, gaspiye milyon sou do peyi a. Nèg yo gagote lajan Petro Caribe a. Te gen plis pase 4 milya de dola ki disponib pou le devlòpman d'Ayiti. Nèg yo gagote pi fò lajan an. Men misye la, men nèg yo la. Se papa ak pitit, brad sou brad sa. Kanada di mesye atansyon. Tande byen wi. Premye fevriye 2013, pose de première pierre pour la construction de l'aéroport international des Cayes par Laurent Lamothe et son gouvernement. 26,5 millions de dollars envolés. Rien n'a été fait. 26,5 millions de dollars. Te gon polisye ki ta ki te kanpe anfas nèg yo, Jean Mathulnes Lamy. Nèg yo imilye misye, yo arete l, pase l mizè. Se apre anpil tan misye libere jiskaske l abandone, misye pati kite peyi a. Akoz dosye Lilavach la. 26,5 milyon de dola te disponib pou konstriksyon ayewopò. Tande, ayewopò entènasyonal. Menm yon wòch pa poze. Aprè sa yo te poze, di yo pral fè l la. Se kabrit, se bèt k ap dòmi ladan l. Epi menm ekip nèg sa yo ap pase n nan betiz. Yo nan yon pakèt ti visye nan laprès, yon pakèt ti grangou sou rezo sosyal k ap defann yo. Nèg yo vini a yon kesyon dola 50 santim. Oh oh! Nèg yo Santim nan wi. Michel Martelly deklare, ma vin sou sa demen. E m pa ka ba nou tout bagay jodi a. Misye di nan santim nan sèlman, se 100 mil dola yo antre chak jou wi. E misye te di sa, pa mwen non. 100 mil dola wi. Nèg yo pran lajan sa a. Gen plis timoun ki pa ka al lekòl. Nèg yo vin ak yon kesyon e sougo. Bon, bagay sa kraze lekòl nèt. Chak depite gen yon lekòl nan valiz. Kounye a Gary Bodeau ap pran pòz bon moun ni. Gary Bodeau wi. Gary Bodeau wi. Nèg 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 seyans malatchong nan wi. Nèg k al vann dlo nan anba a wi. Seyans pou dlo wi. Konbyen milyon goud gaspiye pou dlo sèlman wi. Misye annik fin eli depite e nan otèl sèlman l dòmi ap peye 150 dola otèl chak jou wi. Misye towo sa wap gad sou ekran an wi. Kounye a vin pran pòz. Men men Michel la wi avèk Hervé Fourcand wi. Kisa laprès ayisyèn pat konnen la de nèg sa yo? An w panse Canada, ou wè sa, ou wè sa? Canada ne fait que confirmer sa ke nou abitye di. Kòm nou gon sosyete ki pa kwè nan ti nèg, se blan lè l pale tout moun dakò, jodi an, Canada pale, epi tout moun oh bay bravo, men sa yo se pa nouvèl. Yo rele san kominikasyon les chiens écrasés. Pon nouvèl nouvèl fòk li nouvèl. Di nèg sa yo nan vòlò, nan gang, kore gang, pala gang, etc. Kesyon dwòg, yo pa nouvèl. Hervé Fourcand sa a, sòlda k t al pote telefòn yonyon pou kòlèg la, misye se yon chinwa li ye. Yo jwenn, ou pa Morvan t ap pale sou sa? Konvèsasyon yonyon avèk senatè a wi, k ap planifye wi, pou atake advèsè pou li wi. On senatè de la repiblik wi kap kominike an pèmanans avèk on chèf gang wi kap planifye krim wi. Ah sa vle di kisa? Le Canada les Etats-Unis m vle nèg yo konn sa. Peyi sa yo menm si tout sa n ka repwoche yo pap antre nan yon dosye konsa san yo pa gen omwen yon minimòm eleman konvenkan nan men yo. E pa bliye, yo al pran plizyè chèf gang an Ayiti. Nou pa konn kisa yo di. E pami nèg ki nan men yo, yo gen zo nan men yo, Ti David. Nèg sa pat gen presyon l tap pale. E si l gen presyon sou do l? Misye ap pale l depale ankò wè. Zo vin nan emisyon sa, misye tèlman pale l depale. Bon e si misye kounye a l rive devan enstans federal Ozetazini? Misye ap pale, li repale, l pale, l depale. E sa k fè m di w, sanksyon Kanada Etazini poko anyen non. Toutotan se Ariel ki ankò la, sa pa min anyen non. Men kòm Ariel gen presyon sou do l. Paske lajan y ap bay Ariel, se ak e kondisyon wi. Se sou kondisyon Ariel ap fonksyone la a wi. Ou remake pou wè. Ariel pa t vle chanje minis yo non. E si misye pa t chanje minis yo, Kanada pa t ap janm bay kòb la non. Se tenten k ap pale avè nou la. Si Ariel pa t chanje manm nan gouvènman an, Kanada pa t ap janm bay lajan l pwomèt la. Alò, li pwomèt pou l bay la. Li pa t ap janm pwomèt li. Paske ki sa k rive? Alò, gon ti prekosyon pou n pran sou sa. Core Group tèlman kritike an Ayiti. BINUH, Core Group, yo tèlman kritike an Ayiti. Sa ka rive ke yo ap fè yon jan pou yo yon ti kras netwaye imaj yo. Men gen yon bagay nou di souvan, mieux vaut tard que jamais. Paske yo nan peyi a kanmenm e n poko ka pouse do yo vre. Si se fason yo ka ba nou yon ti kout men, kite yo kontinye bay li. Nou gen dwa fè pil analiz, ap pale gwo franse, o, bagay, atansyon. Pou mwen menm, yo poko bay manti. Pou mwen, yo poko bay manti la menm. Se konfimasyon yo bay, yo pa bay manti. Sa vle di ke pi gwo sanksyon an, se lòske ma va wè nèg sa yo, yo kòmanse depòte, anpil la yo pran sanksyon, yo pa an Ayiti non. Yo pa an Ayiti, yo Etazini. Pandan w wè yo pran sanksyon, gen anpil ki pa Ayiti, yo Etazini wi. Genyen ki tout kote Kanada, an Frans wi. Pandan yo pran sanksyon wi. Men sa m ap tann. Sanksyon plis aksyon. Aksyon 1. Yo kòmanse sezi byen nèg sa yo, men tanpri souple, peyi a pa gen kòb. Sezi byen sa yo, vann yo, voye lajan an pou devlope Ayiti. Ede nou. Se gwo peyi nou ye. Gade kounye a nou ofri peyi a 16.5 milyon dola. Sa di n gen kòb. Ti kay sa misye di ti monnen epis la, vann ni. Vann kay la. E madanm misye te estime kay la te twò gwo pou li. Li pa t bezwen gwosè kay sa. Vann ni. E, bon, si l vle kenbe madanm, kòm m kwè li menm li kanadyen, m pa konnen. Donk, ba li yon ti bagay pou l rete yon kote. Men n ka voye l jwenn mari l tou. E yo pa itil nou anyen, se lajan nou. Men nou ka ba l yon ti bagay pou l rete yon kote, men pran rès la. E kòmanse ranfòse la pnh. Kòmanse fè sa. E si n pa gen blende pou n ba yo, voye yo pou yo ka achte nan men Lawisi. Se ede n ap ede. Paske si n pa gen nou menm blende pou n ba yo, si n pa gen, yo ka pran kòb la, yo voye achte nan men Lawisi, nan men Lachin. Si nou menm nou pa gen pou n bay. Grimas n ap voye la yo bay sa yo, se pa blende de konba yo ye. Nou pa ka voye ti blende de transpòtasyon pou l pral nan konba avèk gang. Nou konnen li pa nòmal. Ti blende sa yo se pran polisye mete nan yon pwen epi retounen al pran lòt. Yo pa fèt pou konba. Sa di si n pa gen blende de konba pou n voye yo al goumen, ba yo, vann byen sa yo, voye ti kòb la bay leta, asire n ke kòb la vini, epi di yo kòmande blende nan men Larisi. Ou konprann? Epi pran ti kòb sa a, netwaye Pòtoprens. Ede nou. Epi dezyèm bagay la fin pran byen nèg sa yo nou vann yo, nou voye kòb la Ayiti. Nou ka pran ti bagay fò n pran taks. Ou konprann? E peyi nou ye pou nou li ye fò n pran taks. Si l koute 4.5 milyon, ou mèt pran 1.5 la, ba nou 4 milyon an. Men ou ka ba nou 3 milyon tou. Nou pa t gen. Nou pa t gen. Ou konprann? Ou ka ba nou 2 milyon tou. Nan sa ou ba nou n ap pran. Men ba nou yon ti bagay. Dezyèm bagay lan, kòmanse mache idantifye. Gen anpil k ap kite live la la wi. Yo anba live la wi. Tande byen. Kòmanse mache idantifye madanm yo pitit yo. Jan n fè pou Djo Lambert la. Ke nou de nou idantifye madanm nan Lala Domon. Nou idantifye li. Donk jan n fè a, ou konprann, kòmanse mache idantifye madanm yo pitit yo. Paske se Ayiti n renmen. Jan w wè Fouco te lage l lan, nou kòmanse l e n ap kontinye l. E n pral ti, nou pral lanse l yon petisyon menm. Luis Abinader, li kòmanse jan m di w l ap travay. Sa di anpil nèg la pral pa ka rantre kay vwazen trè byento. Sa di se Ayiti pou yo rete. Pou nèg yo k vin santi Ayiti vin enpòtan, yo ap travay pou chanje peyi a. Sa di kòmanse idantifye nèg sa yo, voye yo retounen Ayiti, mete entèdiksyon de depa pou yo paske sa k pral pase, enfòmasyon avan pran nou. Lè Kanada, Etazini pran sanksyon sa yo, lè nou fin jere byen yo epi n voye ti bagay la Ayiti, ti monnen an n ap bay la, idantifye fanmi yo. Tande! Idantifye fanmi yo. Voye yo Ayiti. Paske se Ayiti nèg yo ap fonksyone, yo renmen peyi a e pou sa y ap batay. Sa vle di ke nèg yo pa ka kanpe lwen epi yo ap gangsterize peyi an, bandi yo pa janm deplase. Kote yo jwenn zam? Nèg nan sektè prive, m te pale m de yon seri de nèg deja k pa ka vwayaje. Epi nèg sa yo, entèdiksyon de depa. Kounye a, men sa m t ap di n talè a. Lè Etazini, Kanada, oubyen Lafrans, dayè triyo sa a deja gentan kòmanse fè l. Si youn bloke pou Etazini, li tou bloke otomatikman pou Kanada. E, son, ou wè, ou wè sou pwen sa, se yon bèl ti bagay k ap jwe la, yon bèl ti match wi. O, bèl ti match. Si w wè youn pa ka vin Kanada, li p ap ka al Etazini. Kounye a Lafrans antre nan jwèt la. Si l pa ka al Kanada, l pa ka al Etazini, li p ap ka al an Frans. Kounye a, kisa yo ap travay sou li la? Men lenfòmasyon an. Yo ap travay sou yon bagay la, tande, otomatikman yon peyi ki fè pati de l'ONU, li sanksyone yon vagabon pou zafè gang, zafè dwòg, zafè blanchiman lajan, etc. Kriminalite. Sa vle di bagay sa a, dosye a pral diskite an konsèy. Li pral diskite nan l'ONU. Sa vle di tout peyi ki fè pati de l'ONU, ebyen gen yon blakawout ki mete sou moun sa a. M pa konn si n konprann sa m ap di la a, lasosyete. Tout peyi ki o tripotay lakay anba de a, sa k pase l la, m pa tande l vre non. Tande byen. Tout peyi ki fè pati de l'ONU e Inyon Ewopeyèn kòmanse ap gade bagay lan. Sa vle di otomatikman yo sanksyone yon nèg se pou krim, se pou blanchiman lajan, finansman teworis etc. Ebyen nèg sa l gen yon blakawout ki fèt sou li. E dosye a pral diskite nan l'ONU. Sa di menm si wè nèg la voye pye tire pye, Ayiti l ap rete. E kounya nou menm ki gen k ap fè travay sa, n ap kontinye mande pèp ayisyen pou nèg sa yo pa janm anyen nan peyi a jiskaske yo mouri. Sa di yo p ap ka vwayaje, paske gen anpil ladan yo ki pa fè anyen Ayiti. Paske yo panse kou yo gen yon tèt fè mal, epi yo pran, non men se yon verite m ap ba ou wi, RTSH TV, tande byen, se yon verite wi. Ebyen sa k pase se ke gen anpil nèg ki pa envesti anyen nan peyi an, kou yo pran yon tèt fè mal, yo pran avyon, yo travèse Miami. Sa prèske kanpe. Lè w malad ret pran swen nan peyi w. Paske w nan finanse gang, ou nan vòlò, ou nan kidnaping, ou nan dwòg, ou nan blanchi, w ap blanchi lajan. Gen anpil polisye k pral nan kouri la tou wi, polisye k nan gang. Yo pa vle wè TT a. Ebyen sa k pase? Otomatikman Kanada, Etazini sanksyone w. Dosye a pral diskite nan l'ONU. E selon enfòmasyon ke nou jwenn, byen sur, a pati de semèn k ap vin la, gen lòt non ki pral site nan lis lan. Lis lan pral ogmante e pral gen plis non k pral site. TT ap la pou pale ak peyi a. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde.